enterese. A pa mwen album mwen sou bay la, se pou lòt moun k ap li kòmantè pou ka li l, pou yo ka pa enterese achte album. Tankou Carel se yon gwo egri. Carel pa t janm, non, kite m pale frè m. Carel pa t janm pwomote album Fantom nan. Menm. Way poutèt li sou YouTube la kounye a w ap vin montre l sou YouTube. So, e pou montre ke staff mwen mal òganize pandan e Toon Core ki mete l deyò. Carel twò sòt. E Carel fèk gen bif a Fantom kounye a. Ou sou kont. M vin pou kont. Wi, aktyèlman Carel gen bif a Fantom, klè. Because la, ou wè lè m di l, ou wè m pa t janm di l an live, la, ou wè m rele misye yè, misye mete m live pandan m rele l la, la misye gen pwoblèm avè m. Ou konn poukisa l gen pwoblèm avè m? Ou pa t janm fè pwomosyon pou yon bagay. Pa vin ou fè bèk ou vin pale avè l. Se Gazzman ki t ap sòti album li te konsa, li t ap di mesye nou mechan, ti salòp misye, misye masisi twòp fò l kite ponyèt kase, pran bwa nan tou bounda. Ou wè la m deraye. Non, mesye poze, kite m pale. Pase wè la kounye a m ap pale, kite m pale. Wè Fredly, kite m pale. Carel, m deklare w nan bif avè m dezòmè. Antouka, e m ap Se Paul, talè. Mwen byen m di, e pa pase n konn bay Carel kòb pou n pè pale avèk misye non, mwen m ap pale avè l. Non, e Fantom, Fantom. Non mesye pa fè m sa, non mesye, pa fè m sa, pa fè m, mesye pa fè m sa. Wè se pou sa, bon, Kalba Vensky mèt drop mwen. Because wè sa misye fè yè a, misye pa t konn pwomote album Fantom. Wè kounye a on bagay sou YouTube, kounye a, depi Carel online mesye pa fè sa, depi live, gon valè moun k ap gade l. Lè w ap montre ke album nan sou YouTube, se ankouraje w ap ankouraje lòt moun pou yo pa achte album nan online, pou yo vòlè l sou YouTube. Ok. E sa m ap di mwen menm, jodi an. Mesye, pa fè m sa. Bon, ok, mwen menm fin pale, kounye a nou mèt kontinye fèmen show a. Depi yè m te dwe konsa, wi. Ba 26 kalme, but jodi a m tou pral lanse mesaj la, Carel nan bif a Fantom dezòmè. Ok, nou. E tout tapajè yo, m tou di l, m di l tou wi l. Se yon nèg m p ap bliye l because misye pa t janm poste yon flyer album mwen yon jou. E tout moun, tout piblik rap kreyòl la wè l. Misye se yon nèg ki anfas rap kreyòl. M sonje pi gwo bagay misye fè lè l t ap prezante festival rap kreyòl, sèl festival ki fèt ki pa janm fèt. Lè baz Zoublòd ap goumen avèk baz PIC, misye ret nan mikwo, li di, e sa fè m te di sponsor pa envesti nan bagay sa, e pa se goumen yo goumen sèlman. Ou fanatik konpa w jere l. Gazzman t ap fè sa, ou ta pral di, oh mezanmi nou mechan, nou sou, nou mechan, Ayisyen bèt ki bagay. Ou vin kanpe anfas Reginald Georges nèg ap reklame dwa l. Li ka reklame dwa l. Ou pa ka ap reklame dwa pa w tankou masisi epi ou pa respekte dwa moun menn. Antouka, ann avanse e Fantom, e paske fòk nou rive pratikman nan. Delibere m fini. Non men Carel nan bif a Fantom aktyèlman wi. Serye, bon bif wi. Bon bif li ye. N ap pran break la, n ap pran break la epi n ap retounen. N ap tounen titalè.